Monchè, ou wè analfabèt lontan yo. Analfabèt lontan yo, se gwo savan yo te ye wi. Se nou menm ki pa t konprann sa. Nou pa t penetre sa yo ap di. Nou pa t konprann vrèman vre sa y ap di. Ou wè pawòl moun sa yo. Pawòl moun sa yo, non sèlman pawòl sa yo te gen venn, pawòl sa yo te gen san, pawòl sa yo te gen souf. Monchè, yo bay rezilta sètifika, e te yon apremidi vè zòn 4 è. E nan radyo te konn bay bagay sa alepòk. Epi m pase. M pa janm bliye sa, manman m t ap fè yon manje, se te yon diri kole ak pwa, ak legim. Pa gen mande w m pase manman m vole anlè. Pi bèl plat manje a se mwen manman m bay li. Epi m chita m ap manje. Epi manman m parèt bò kote m nan l chita. Li di m, Papa Toto. M di, wi manman. Bon, kounye a la, bon, pase la. Kounye a, kote m pral mete w lekòl la? Di manman lise Petyon m pwale, manman. Lise Petyon m pwale. Manman m di m non papa Toto, w pa pral lise Petyon, paske nan lise y ap pede bay timoun zokol, nan lise pa gen kote pou moun chita, se menm 200 moun ki nan yon klas, ou p ap ka aprann, e m p ap mete w nan lise. M di manman lise Petyon m ale, manman lise Petyon m ale. Epi manman m di m konsa, Papa Toto, poukisa w bezwen al nan lise Petyon sa la? M di manman, ou pa wè la Duvalier te lekòl manman? Ou pa wè la Price Mars te lekòl? Ou pa wè la Massillon Kouakou te lekòl? Ou pa wè la Carl Bois te lekòl? Ou pa wè la Franck Etienne te lekòl manman? Manman, ou pa wè la Firmin te lekòl? Ou pa wè la Jean Price Mars te lekòl manman? Manman, ou pa wè la Léon Laleau te lekòl? E la m ale manman. Manman, e la Estimé te lekòl wi manman. Lè manman m tande Estimé a, li souri. Paske se prezidan li te pi renmen. E pa mwen menm sèlman ki renmen Estimé. Manman m sèlman ki te renmen Estimé non. Paske m rive Boston, youn nan pi gwo pwofesè m pase nan lekòl. Misye se yon Nijeryen misye ye. Misye pale prè de 7 lang. Ou konnen misye ap fè yon doktora, twazyèm doktora l misye ap fè sou Dumas Estimé. Lè misye konnen se Ayisyen menm ap pale avèk misye, epi m di misye konsa ke, kòman w ap fè doktora sou Dumas Estimé? Misye di m aprè Desalin, se Dumas Estimé ki fè ekilib peyi Dayiti. Konsa misye di m. Yon Nijeryen. Misye rele Souli. Pa yon etidyan nan UMass ki pa konnen. Nan Northeastern ki pa konnen. Nan Boston University ki pa konnen. Nenpòt moun ki pase lekòl Boston fò konn Souli. Li lè m di manman m, e la Estimé te lekòl. Manman m di m oke, papa Toto. Epi m kontinye ap manje, e manman m parèt bò zòrèy mwen, m di m, papa Toto, kounye a lè w fin fè filo la, sa w pral aprann? M di manman e dwa m pral aprann manman. Manman m gade m ak yon tristès, li gade m, li gade m. Aprè l di m, bon, papa Toto, bon ou di e dwa w pral aprann, epi w pa kòmanse ekri a men goch. M pa janm konn sa manman m te di m nan non. Ou wè manman m mouri? Depi konbyen tan? Bon, ou konnen se lanmò Mèt Dòval la ki fè m vin wè sa manman m te di m nan. Ou konnen ke le droit est gaucher? M pa t janm konn sa non.